What's up, what's up guys? Byenvini ankò sou channel la. E jan nou konnen deja, non pa m se Bright. E dabò, m ap di mèsi a tout moun ki toujou pataje channel la, toujou pataje videyo yo, e nou rive a 800 subscribers. And m vrèman kontan, men m vrèman kontan. Nou pa pral vit, men nou pral byen. E sa vrèman fè m plezi. E m espere ke nan yon ti tan ki pa twò lwen, n ap hit 1000 subscribers. Ok. So, m panse ke 1000 subscribers, se petèt se goal nou sa avan ane a fini pou nou hit 1000 subscribers. M t ap vrèman kontan. Sa t ap vrèman fè m plezi. Ok. Paske m konnen gen anpil moun la ki vrèman toujou sipòte channel la, ki toujou sipòte videyo m yo. And sa t ap vrèman fè yo plezi tou pou yo wè paj Insta, paj YouTube mwen an grandi konsa. So, semèn pase a, m te malad, m te di nou sa. E m jwenn kèlke mesaj, e sa vrèman fè m plezi, guys. Ok. But kounya jan nou ka wè a, m fè mye. Zye a pa la ankò, e fyèv lan pa la ankò, erezman. Ok. So, sou Instagram, m t ap reflechi avèk videyo ke m pral fè, ke m ap fè lis videyo, yon pakèt lis videyo, epi m di, e, sa w panse si w monte sou Instagram epi w mande moun yo kisa w ta vle ou revize pou yo, olye ke w ap antale videyo konsa, w ap fè videyo sou videyo, pandan ke videyo w fè deja, ou petèt ke moun yo ta gen bezwen revize yo, repase yo avan ke nou kontinye. Ok. And sa ke m fè, e ke gen de twa moun ki te reponn, e ke videyo sa, se sa m pral fè ladan, se ke m pral reponn, m pral, sorry guys, m pral reponn e moun ki te text yo, tout sa ke moun yo te text yo, and m te save kèk, but m pral gade, m pral gade yo sou Instagram ankò, e ke pou nou kontinye ansanm avèk videyo a. Jan m di nou an, se kòm si yon videyo kesyon repons, kesyon ke m te poze sou story Instagram mwen. Donk, si yon moun ki pa follow mwen sou Instagram, fè sa kounya, ale sou Instagram, tape lebright.llc. E, epi wè, donk, premye sa m te jwenn nan, se te mitigation, I guess. Yes, se te mitigation. Moun nan te poze m kesyon pou m, moun nan te di ke pou m fè yon pase sou li, sou mitigation. Anfèt, m te jwenn yon premye kesyon konfimasyon. M pa t vrèman konprann, but dezyèm nan se te mitigation. Ok? So, kisa ki mitigation nan and ki kote mitigation nan soti? Ok. Toudabò, m kwè mitigation nan, mitigate an swa, se mete yon bagay a break even, ou di mwens kanpe yon emoraji. Ok? Sa vle di, si yon moun ap blese epi yo di pou yo mitigate emoraji a, si moun nan vle itilize mo mitigate lan, se yon fason stope emoraji a, ok? Mete l a zero, right? So, jan ke m souvan eksplike l nan mache a, se ke mache a li algorit, gen algorit k ap fonksyone, epi gen smart money, ok? Gen smart money k ap move mache a. E smart money yo, y ap plase òd e ouvè fèmen, ouvè fèmen. Se pa menm jan sa avèk nou menm ki ouvè yon òd k ap tann li rive nan tèl pozisyon pou nou close, et cetera. Yo menm yo ouvè yon pozisyon, li an negatif, yo ouvè yon lòt pou yo fè l pozitif, pou l al mitigate sa ki an negatif lan, and then apre sa pou l retounen nan sa ki te pozitif lan, pou l retounen nan sa ki negatif lan, et cetera, et cetera. Se sa ki sanse ap fèt nan mache a, ke se swa avèk algorit ou di mwens avèk, ou di mwens de seri de bagay ki byen planifye, ok? So, sètadi ke lè mache a ap move, ok? Lè mache a ap move, pa egzanp, ok? Lè mache a ap move e ke l rive nan zòn de likidite, ok? Lè mache a ap move e ke l rive tou pre yon zòn de likidite. Lè m di zòn de likidite, nou konnen deja, mezanmi. Si ke nou, si yon moun ap gade videyo sa, ou ta pa konnen kisa ki yon zòn de likidite, al gade videyo avan, paske m pale anpil de kisa ki yon zòn de likidite, ok? And then, kounye a, kisa k pral pase, se ke lè mache a rive nan zòn de likidite, sa m di nou ki souvan rive, yo souvan klotire kèlke pozisyon, ok? E ke kounye a, yo ta renmen chanje mache a direksyon. Kounye a, kisa k pase? Yo vle chanje mache a direksyon, sa vle di yo vle fè mache a chite. But avan ke yo fè mache a chite, kisa yo vle fè? Yo vle fè sa ke m kapab di an anglè, taking out traders and rebalancing price. Sètadi ke y ap mete trader yo deyò and pou yo rebalanse pri a jan yo vle a, apre sa pou yo chite. Kounye a, kisa k pral pase? Se ke, ok, sa se yon zòn de likidite, sètadi, ban m mete sin lajan an. Ok? Sa se yon zòn de likidite. Donk, sètadi se yon zòn ke yo pral rive kote yo pral klotire kèlke pozisyon. Yo vle klotire pozisyon yo, ok? E yo vle fè mache a chite tou. Kounye a, kisa ki pral fèt? Yo pral fè yon fo mouvman. Ok? Yo pral fè yon fo mouvman pou endui yon pakèt moun an erè. E menm gen moun k ap fè smart money concept. Pafwa, yo pral konfonn mouvman sa yo avèk break of structure. Yo pral konfonn yo avèk BOS, right? Kounye a, kisa ki pral pase, se ke la a, pa egzanp, yo plase òd pou al fè mouvman buy sa a. Mouvman buy sa a gen òd ki pase la. Menm si se gen dwa bagay byen planifye, menm si se algoritmik, men gen òd vant ki plase la. Ok? Ban m ekri sell order la. Ok? Ah, buy order, sorry. Ok? Gen acha ki pase la, e pa vant. Ok? Gen buy order ki pase la. But buy order sa yo, se pa, yo pa vrèman te vle plase buy order sa yo. Yo just plase yo pou yo endui nou an erè. Enben, kounye a la, lè yo fin endui nou an erè, kisa yo fè? Yo fè mache a fè mouvman sa rapidman konsa. Ok? Kounye a, lè mache a fè mouvman sa avèk konviksyon, manipilasyon se al pran likidite an, mete moun deyò, aktive buy stop moun, pran stop loss moun, et cetera. Epi konviksyon se reyaksyon ki fèt byen rapid lan. Kounye a la, kisa k pase? Se ke la te gen buy order, and then kounye a, sa k pral pase? La gen sell order, right? La gen sell order. Donk kounye a, kisa k pase pandan market lan? E, m ta fè sa la. Ok. Non. Kounye a, lè mache a la konsa, kisa k pase? Pozisyon buy order sa ke yo te plase la, sa k pase li an negatif. Ok? Li an negatif. E yo p ap chite ansanm avè l negatif. Sa ka rive yo chite avè l an negatif. Se yon bagay ki fèt souvan. Men le plus souvent, lè se nan zòn de li, se pa pou san rezon ke tout sa m ap fè yo, m chèche confluence lan. Men lè se nan zòn de likidite yo fè l, le plus souvent, mitigation nan, li sipoze, an fèt, zòn sa a, kote yo te plase buy order a, li sipoze mitige. Sètadi, yo sipoze retounen la a, mete buy order yo a zewo, paske pandan mache a la, pa egzanp, pandan mache a la, pa egzanp, order buy order yo te plase al nan negatif, l al tan pozitif, yo fè konsa, yo plase sell order la. Donk, buy order sa, li an negatif. Donk, avan yo chite mache a pou ale nan lòt zòn de likidite, fòk yo mitigate buy order sa yo, mete yo a zewo, ou di mwens an pozitif, avan ke yo chite. Men kote konsèp mitigation nan soti. Kounye a la, nou menm, kisa nou ap gen pou n fè? Nou ap gen pou n plase nou nan mitigation nan pou nou akonpaye mache a desann ansanm avèk nou, ok? Epi sa k pral pase an apre, an apre mache a, li pral chite, ok? Men kote mitigation nan soti, right? Kounye a, anpil moun, m konnen anpil moun ki trade smart money concept, yo plis baze yo sou IC candle ou di mwens POI. Anpil fwa tou nou wè pozisyon nou pa aktive nan POI yo, se paske la pa egzanp, lè break of structure a fèt, sèt, gen sell order ki plase la. Sèt, mache a ka retounen jis nan POI la. M aprann nou POI tou sou channel la. Ansyen videyo. Videyo gen plis ke 1 an, right? So, lè mache a tounen nan, mache a ka tounen nan POI lan, but li pa nan nesesite pou tounen nan POI lan. Paske la, sell order sa yo ki plase la, yo te deja an pozitif. Yo retounen nan POI lan, se lè ke, ann di ke, yon egzanp m ap pran, wi, ann di ke Bank of America te nan pozisyon an, e Chase pa t ladan, oubyen Chase te nan pozisyon an, Bank of America pa t ladan, ou di mwens, nenpòt lòt smart money yo pa t ladan, ok? Donk, kounye a, yo retounen egzakteman nan POI lan pou yo, tout moun antre nan mouvman prèske menm kote, ok? Yo antre prèske menm kote kounye a pou yo fè chite mache a. Men sa k fè mwen prefere mitigation sou IC candle oubyen sou POI, ok? Donk, kounye a, la pa egzanp, mache a chite, mwen konnen ke pozisyon sa yo an negatif. Bi retournement ke nou menm nou pral pran pozisyon an, bi retournement sa a, se pou mitigate buy order sa ki an negatif la. Ok? Se sa k fè, n ap wè le plus souvent pozisyon m plase sou mitigation nan. Ok? Epi kounye a, lè mache a rive nan mitigation nan, kisa k pral pase? Yo pral derape ansanm. Si pa egzanp nan sell order sa, yo pi fò te ladan, sa vle di tout te gentan nan pozisyon sa, l ap vrèman difisil pou mache a retounen nèt nan POI lan, paske objektif retournement sa, se pou mitigate buy order an ki an negatif lan, epi right after kounye a, pou yo chite. Ok? Men kounye a la, sa se teyori an. Mentnan, kounye a, an pratik, kisa k pral pase? An pratik, se ke bouji mitigation nan, li sipoze dènye bouji avan y al pran likidite an. Dènye bouji, pa egzanp, bon, sa, kòm sa se yon pozisyon sell, dènye bouji bearish avan y al pran likidite an. Ok? 1, fòk bouji a gen volim, sètadi fòk bouji a gen plis kò ke wick. Si l gen plis wick ke kò, li manke volim. E si l gen plis wick ke kò, e ou wè se 2, 3 bouji ki kreye avan up mouvman sa a, ou ka konsidere tou le 3. Men, si se yon sèl bouji a, ou make sure ke bouji a li gen volim. Sa se premye bagay la. Ok? Dezyèmman, se sèlman kò bouji an nou konsidere nan mitigation nan. Sètadi, lè n ap plase rektang sa a, nou plase l de open candle an, open bouji, kote bouji a ouvè, avèk kote bouji a fèmen. Nou pa plase l nan wick yo. Nou sèlman plase l nan bouji candle. And pou konfime yon mitigation, si ou pa itilize relative strength analysis, kote ke ou pral konpare de pè, make sure ke mache a t al run liquidity. Paske se sa ki fè l mitigation. Ok? Se prise de liquidité a k al fèt la ki fè nou rele l mitigation. Sinon, nou t ap rele tout mouvman ki fèt up, down, up, down konsa, nou t ap rele yo mitigation. Nou rele mitigation paske egzakteman mache a, l al pran likidite. Nou poko ap antre nan relative strength analysis. La ann fè pòz nou pa t janm konnen relative strength analysis. Paske relative strength analysis lan, kote ke nou pral chèche divergence lan, li gen yon lòt kontèks dèyè l ki bokou pi pwisan. Anfèt, lè w akonpanye l ansanm avèk teyori likidite mitigation nan ki vrèman vin pi pwisan. E se sa k fè, pafwa mitigation nou pral konsidere yo se, le plus souvent, pè nou pral pran, se pè ki pa pral pran likidite a. Men sa gen yon lòt kontèks dèyè l, m a gentan eksplike l nan lòt videyo. Right? Donk, mitigation nan sipoze gen volim, mitigation nan sipoze al akonpanye mache a pran likidite, e mitigation nan tou, se sèlman kò bouji an. Ok? Se sèlman kò bouji yo, sètadi ouvèti a fèmeti bouji yo, wick pa ladan. Ok? Kounya la, kisa k pral pase? Sa k pral pase, sa ki konn pase. Sa ki konn pase, se ke mache a konn, menm nou menm k ap itilize mitigation nan, li konn vle endui nou an erè. Kisa k pase? Ebyen, ou pral gen yon mouvman ki fèt konsa. Ok. Ou pral gen yon mouvman ki fèt konsa. Kijan m ta trase l la? Ok. M trase l konsa. Vwala. Ou pral gen yon mouvman ki fèt konsa. E m panse ke pafwa, se sa ki konn bay anpil moun pwoblèm. E m panse ke gen yon moun mwen t ap gade pozisyon l, li rate pozisyon an, se petèt paske mwen potko fè videyo sou sa, ou dimwens mwen pa t aprann, mwen potko pale de li. Ok? Pafwa nou pral jwenn mouvman an fèt konsa. Nou pral jwenn yon premye mouvman ki rive tou pre likidite a, ki pa run li. Epi kounya, nou pral jwenn yon lòt mouvman ki pral fèt, ki pral pran likidite a. So, lè ke ou genyen l konsa, ni sa a, nou ka konsidere l kòm mitigation. Ok? Ni sa a nou pral konsidere kòm mitigation, ni bouji ki pral la a tou nou pral konsidere l kòm mitigation. Nou pral nan pratik talè. Ni sa a nou ka konsidere l kòm mitigation. Men kounya, kisa k pral dezinye sou ki mitigation n ap antre? Se nivo cassure la. Sètadi, mache a, li gen dwa kase konsa, sètadi ke gon bouji ki pral klotire egzakteman anba mitigation sa a. Lè sa a, ou gen dwa pran pozisyon, ou gen dwa pran pozisyon sou mitigation sa a. Ok? Stop loss ou la, and take profit ou la. Ok? Kounya, kisa ki konn rive, se ke ou te gon bouji la ou gentan ap prepare ou depi avan market lan pran likidite, w ap di, ok, sa ka mitigation, li ka mitigation. Epi vwala ke mache a li vin fè gwo mouvman sa konsa, kote ke la parèt yon mitigation, e la tou parèt yon mitigation. Right? La tou parèt yon mitigation. Kounya, kisa k pral pase? Jan m di nou an, si ke mouvman la li fèt agresivman konsa e ke l kase de zòn sa yo an menm tan, ebyen kounya mitigation ki pral vrèman pi clean pou pran, se pral sa a. Paske se li menm ki pral pi pre pri an. Sèt, risk to reward ou p ap menm jan. Sèt, ou gen dwa fè yon ti tan nan drawdown, men lè mache a fè jan de mouvman konsa, rarman li tounen sou pati sa a ke premye sa ke nou konsidere kòm mitigation nòmal la. Ok? Donk, si ou gen de mouvman konsa, m panse ke Sa vrèman enpòtan. Si ke w gen 2 mouvman konsa, konsidere ke se vrèman sa a y ap vin touche e non sa a. Paske sa la, mouvman sa a, li fèt agresivman. Jan l fèt agresivman an, se ke vrèman òdè yo pral gen pou klotire yo, se òdè sa a. Òdè sa a, yo gen dwa poko deside klotire l. Sa ka rive vrèman, mache a retounen egzakteman ladan. Ok? M pa di manti non. Sa ka rive ke wi, mache a retounen ladan. Men lè ke w gen cassure lan ki fèt agresivman konsa, e ke yo, mache a gentan montre w ke li pa anvi rete ankò, li vle chite, li vle ale. Nenpòt jan l ye l prale, jan mizik lan di an. Donk, lè ke w gen cassure lan konsa, pafwa, nou konn twouble, nou di kèt, kè 102 ak mitigation nan? Èske se sa k mitigation nan? Èske se sa k mitigation nan? Paske mache a pa kase la, li pa kase pyès kote la. On grenn bouji an, li kase konsa, vip. Epi w ap poze tèt ou kesyon. Ok, se sa ki mitigation nan. Epi kounye a, kisa k pral pase? Mache a, li pa retounen nan mitigation ou an, li retounen la sèlman, epi l chite. Epi w ap di ke Lebright bay manti. Lebright ban m anpil manti, men. Lebright ban m, Lebright sakaje m. Non. Se paske la, nou sanse vin gen 2 mitigation, e lè w vin gen 2 mitigation konsa, lè w vin gen 2 zòn konsa, sa k pral ba w plis konfimasyon, se jan mache a klotire. Si klotire la, si mache a klotire nan espas sa konsa, m garanti w ke apre kloti sa, mache a ap retounen sou mitigation sa, li chite. Men si w wè mache a fèt agresivman, manipilasyon fèt avèk yon konviksyon ki egzajere, m garanti w ke mache a ap tounen sou bouji sa, mitigation sa sèlman, li chite. So, m espere ke nou konprann. But, kounya la, mwen wè gen yon teknik ki sanse deyò an, ke yo rele supply demand flip, I don't know jan yo rele l. Sa pa mitigation, m panse ke se petèt edikasyon ki defòme ki fè moun yo konprann li konsa. Sa vle di kisa? Sa vle di ke sonje ke m di nou likidite an, mitigation nan, pou mitigation fòk y al pran likidite e montre nou ki tout konsèp ki dèyè l. Donk, si ke m te gen yon mache ki t ap move konsa, e ke sa, pa egzanp, ann di ke la te gen yon demand ki pa t janm mitigate, èske le fè ke mache a retounen sou li la, m pral pran short position? Non, sa pa mitigation. Ok? E tout sa yo se de seri de bagay ki deyò a pou endui nou an erè. Donk la, pa gen, m pa pral fè sa. Ok? Epi mwen menm pou m al rete tann pozisyon sa. Dayè, youn nan prensip Smart Money Concept, se ke ou pa vann anba ansyen low. M gen pou m vin avèk prensip yo, m gen pou m vin avèk règleman yo pou nou. Ou pa sell anba ansyen low. Ou buy anba ansyen low, ou vann sou tèt ansyen high. Sa se prensip de baz Smart Money Concept. And lè y ap di buy low, sell high, se sa l vle di. Ok? Donk, konsèp sa ki deyò a, m pa konnen. M pa vrèman konnen ki kote l soti, etsetera. Ok? So, m p ap kouri di l pa bon non, sof ke nan fason ke yo montre l la ki vle parèt tankou mitigation, se pa mitigation. Alright? So, kounye a kisa k konn pase ankò guys? Sa se lè w ap itilize relative strength analysis le plus souvent. Ou pa genyen prise de liquidité a ki pral fèt la. Jan m di nou an, se yon lòt kontèks, ok? Se yon lòt kontèks kote ke mache a kounye a, li pral just fè sa. Ok? Mache a pral just fè sa, epi w ap konsidere mitigation nan nan area sa toujou pou pran pozisyon. Men la se lè w pral melanje prise de liquidité avèk divergence, etc, etc, etc. Ou pral konnen ke sa se yon mitigation. Men m p ap just rete konsa pou m di sa se yon mitigation san m pa t genyen relative strength analysis lan ki di m sa se yon mitigation. Èske nou konprann? M p ap rete konsa m just di ok sa se yon mitigation m pral pran pozisyon la. Si m pa t gen relative strength analysis, paske la pa gen prise de liquidité. E sèl fason m konsidere sa kòm mitigation san prise de liquidité, se si ke m t ap itilize relative strength analysis, te gen divergence, etc, etc. Donk, yes, m ap konsidere zòn sa kòm yon mitigation. Men dans le cas contraire, m p ap konsidere l kòm mitigation. Ok? Donk, kounye a, ban m prese wè kote ke m ka jwenn kèlke bèl mitigation montre nou la. M panse ke se sa ki pa manke nan mache a. Ok, se sa ki pa manke nan mache a. M desann nan 5 minit. M renmen time frame 5 minit lan. Se ladann mwen trade, guys. Donk, se ladann m ap toujou chèche pozisyon pou m montre nou. Ok. Ok. Bèl mitigation avèk imbalance. Oh, mitigation avèk imbalance, guys. M panse ke sa se vrèman, se vrèman, se vrèman sos la. Lè ke ou gen yon mitigation ki konfliye ansanm avèk imbalance, M garanti w ke se pi bèl mitigation w ap janm kontre nan vi w, ok? And ke se swa imbalance lan anndan mitigation nan, ou di mwens mitigation nan anndan imbalance nan, it's juicy, bro. It's juicy. I mean, se yon bagay ekstraòdinè, right? So, here we go. Pa egzanp, la, guys, m ap ouvè sa. So, kisa nou gen la? Ok. Kisa nou gen la? Ay, ay, ay. So, la, nou gen yon prise de liquidité ki fèt la. Ok. Nou gen yon prise de liquidité ki fèt la. Ok. Prise de liquidité a ki fèt la. So, nan dènye mouvman sa a, n ap wè gen de push ki fèt. Bon, premye push ki fèt la, epi bon la, kote ke likidite a al pran, sa tou se yon bouji ki bullish. Ok, donk n ap chèche bouji bullish avan kreyasyon mitigation, right? Kounye a, ki kote mitigation nan kreye? Mitigation nan kreye lè ke gen yon bouji ki klotire sou tèt bullish candle sa a. Sètadi, men kote ou gen konfimasyon mitigation nan. Se pa paske prise de liquidité a fèt, reyaksyon an fèt, epi otomatikman ou ka antre an pozisyon sou mitigation. Mitigation nan, ou vin genyen la. Ok? Mitigation nan, ou vin genyen la. Kote ke mache a t ap desann, e ke l fè high, li fè low. And then la, nou wè kijan ke mache a li fake. Ok? Donk la, nou ka pale de mitigation. Ok? And then la, mache a klotire, of course, la nou gen mitigation. Ok? But pa etone nou, pa etone nou, si nou wè ke mwen konsidere sa kòm mitigation. Men, sa k fè m pa konsidere kòm mitigation nan ka sa a, se paske bouji sa a, li gen plis wick ke kò. Donk, jan m di nou an, li pa ka mitigation. Donk, mitigation mwen mwen menm, nan senaryo sa a, mitigation mwen, se ap bouji sa a. Ok? Ok? Donk, otomatikman ke bouji sa klotire la, m di, ok, m gen konfimasyon mitigation mwen an, men li. Men mitigation mwen an. Ok? Kounye a ki kote m pral plase m? M pral plase m sou mitigation nan. Nou wè pozisyon m yo deja a chak fwa, m toujou plase m sou mitigation nan. Men, èske nou wè kijan mache a respekte mitigation nan avan li ale? Ok? Ok? Mache a, li ale, li ale, li monte, li monte. Èske l bay 1 pou 3? M panse sa. Ok. Donk, men mitigation nan, guys. Men mitigation nan. Mitigation nan, ou sipoze jwenn li nan mouvman ki t al pran likidite a. Nan mouvman ki t al pran likidite a, se la pou jwenn mitigation nan. Ok? So, sa, men mitigation nan. Èske te gen imbalance? M pa vrèman tcheke detay. M pa vrèman tcheke detay yo. Ban m gade pou m wè. Bon, si ke m ap fè sa, pa egzanp. Si m ap fè sa konsa, wi, te gen imbalance, wi, te gen imbalance. Paske la, pa egzanp, nou gen imbalance sa ki la, bouji sa, wick bouji sa la, ok? Wick bouji sa la, ok? E ke bouji sa, li pa gen wick. Donk, sa vle di ke bouji sa pa gen wick. Donk, sètadi, ok, bon, m konsidere sa toujou kanmenm kòm imbalance la. But, imbalance la t ap konfime si gen yon lòt bouji ki vin apre ki gen wick. Paske imbalance, ou sipoze plase l de yon wick a yon lòt, pa de yon wick a kò. Ok? Donk, sa la, se yon gap ki sanse la, right? And then, vwala, mache a, li fill imbalance lan, and then li monte la li, right? So, nou te gentan wè mouvman, ok? M p ap fè menm jan avèk ti mesye sou Instagram yo k ap montre ban replay, se kòmsi yo pa t konnen, se kòmsi, wow, se ekstraòdinè, se du jamais vu, ok? So, m ap chèche toujou, m ap chèche toujou, m ap chèche toujou. M panse ke te gen yon mitigation ki te fèt la, but se te nan M3. Nan pozisyon sa. E se la disiplin nan enpòtan. Le fè ke mwen bezwen, mwen trade sèlman mitigation nan M5. La te gen yon mitigation M3. M t ap gade l, m te devan mache a. But m pa pran pozisyon paske sa pa plan m. Mwen gade plan ke mwen toujou di ke m ap tann mitigation fèt nan M5. M gen yon mitigation nan M3, m pa pran pozisyon an. Ok? Ki kote mitigation nan ye? Se ke la, mache a t al pran likidite. Ok? Mache a t al pran likidite la. Nou wè kote ke mache a fè yon ti ralanti la. Epi l fè dènye push la la. Foup. And then li monte la. And then, mwen di ke sa se yon mitigation. But, gon pakèt rezon ki fè, premyèman, li manke volim. E nou ka wè kijan mache a transpèse l. Sèt, si yon moun ta pran pozisyon, pa ta fè stop loss, paske de toutes les façons, pozisyon t ap la, e stop loss ou t ap la. Men nou wè kijan ke l transpèse mitigation nan. Si se te M5, li pa t ap transpèse l konsa. Men rezon pou laquelle ke m prefere mitigation nan M5. Right? Dezyèmman, si n ap adisyone kantite wick a kantite kò ki gen nan bouji sa, gen plis wick ke kò. Yon lòt envalidasyon. Right? Donk, mwen te nan mache a, m ap gade l, but m ap respekte plan m, m rete tèt frèt. Yes, gen emosyon, but m rete tèt frèt, poze tèt frèt, m pa pran pozisyon paske nan chart mwen, nan bagay mwen, mwen pa pran pozisyon si mitigation nan pa kreye nan M5. Epi kisa nou te gen la? Nou te gen imbalance sa ki te la, e menm erè talè a ankò. So, imbalance lan, li sanse kòmanse la, but li pa vrèman fini la. E m panse sa se youn nan rezon ki fè l kontinye chite konsa. Paske fòk ou jwenn yon wick pou depoze imbalance lan. Ou pa jwenn yon wick ki pou depoze l. Donk, men imbalance lan, sa se ton mitigation, an kèlke sòt, but pa mitigation prefere m. M di nou sa k fè m pa konsidere l. M te nan mache a, dayè nou wè m ale, m annik ale, m di nou men ki kote ki te gon mitigation nan M3, se ke m t ap swiv, men m pa pran pozisyon an paske sa pa tip de pozisyon m. Mitigation mwen sipoze fèt nan M5, ok. M panse ke apre anpil tan ap backteste, mitigation ki pi pètinan pou mwen yo, ki ban m plis reyisit, se lè m gen yo nan M5. Wi, nou gen dwa wè ke m konn trade nan M1, m konn trade nan X, nan Y, but m santi m alèz vrèman lè m jwenn yon mitigation nan M5. Donk, si se sa ki bon pou psikoloji m, mwen kenbe l. E ou menm tou, m ap konseye w fè de menm. Si w jwenn yon bagay ki se li menm ki bon pou psikoloji w, kenbe l. Pa paske X ou Y fè l yon lòt fason e ke ou menm ou deside fè l konsa tou, w ap pèdi. Ok? So, la te gen yon superb mitigation. So, si n ap koupe sa konsa. So, sa k pase la, te gon priz de likidite ki fèt la. Ok? Te gon priz de likidite ki fèt la. Ok? E nan mouvman k al pran likidite a, nou gen up candle sa ki la, gwo bouji sa ki la, ki gen yon pakèt volim, right? Kounye a, èske gen imbalance ki konfliye avè l? Yes, la gen yon gap, pa menm yon imbalance, yon gap ki soti de la, ok? Sa se gap, ok? Gap se de kò a kò, imbalance se de wick a wick, ok? So, donk sa se te mitigation nan, and then mache a retounen, bon, l kreye gap ankò, men, apre sa li ale. But, otomatikman mache sa ta an pozitif, m t ap mete m a break even, paske la nou gen 4 low. Sa se likidite ki la, donk sa pa zanmi m. M pa vle wè sa nan zòn antre m nan. Donk mache a klotire la, m mete m break even. Tèt frèt, ok? Epi mache a monte. Donk sa se te mitigation pou moun ki te mande m mitigation nan. Donk la m panse ke m fè yon bon pase sou mitigation. M panse ke sa ankò se yon lòt egzanp. Ok, m panse ke sa ankò se te yon lòt egzanp. Ok, nou te gen mouvman sa la, ok, priz de likidite a ki fèt la, epi mache a chite, boom. Epi otomatikman mache a chite, kisa w genyen? Ok, sonje ke mitigation nan konfime lè w gen kloti bouji sa la. Si tout tan w pa gen kloti bouji sa, w gen mitigation nan, right? Epi men mitigation nan, ki se bouji bearish sa la, ke mache a pral, byen antandi, byen antandi, wick, la m aktive l menm. But de toute façon, te gen imbalance ki rete, la gon no wick candle, donk, voilà, li retounen ladan ankò nan imbalance lan, apre sa li chite, right? Donk, m panse ke nou konprann mitigation nan. Si se pou egzanp, pa manke egzanp, paske se chak jou m ap wè mitigation, dayè si l nan plan de trading mwen, se paske mwen gen kapasite pou m wè l chak jou, m annik gad market lan, m gentan wè mitigation nan, right? So, n ap pati pou yon lòt kesyon, e m panse ke se te yon moun ki te mande m timing forex recap, ok? So, timing forex recap yo, se trè fasil, guys. Ok. Premyèman, n ap gen Asian session. Ok, bon m chwazi sa. La n ap gen Asian session. Ok, Asian session nan gen moun ki pa pral dakò avè m. But, lojik ki dèyè sa m di an, li vrèman konprenab. Ok. Asian session nan gen moun ki di l ouvè a 7 è, gen moun ki di l ouvè a 9 è, gen moun, chak moun ba l lè pa yo. But, sa ke m remake se ke moun yo bay lè a pa rapò avèk peyi. Sydney, Tokyo, et cetera. Alò ke ASEAN Session vle di ke tout peyi an Azi ki gen mache yo ki ouvè. Ke se swa Lachin, ke se swa Ostrali, ke se swa Japon, ke se swa India, ke se swa Singapou, tout peyi sa yo, yo reprezante ASEAN Session nan. Yo reprezante komès azyatik la. Donk lè y ap pale de ASEAN Session, depi 5 è de l'après-midi, guys, gen mache ki ouvè. Pa kont, moun yo pale de Tokyo avèk Sydney Session sèlman. But mwen menm, mwen pale de ASEAN Session. Sa vle di otomatikman de 5 è, mwen menm ASEAN Session mwen ouvè. Ok? Depi l fè 5 è mwen menm, ASEAN Session. Depi mache an close a 5 è al reouvè ankò, m nan ASEAN Session. Ok? Paske m konprann ke ASEAN Session nan, se pa yon peyi, se, men m ekri ASEAN Session ankò. Se tout yon rejyon. Ok? 5 è PM, lè pa nou, lè Ayiti, ok, jiska 3 è di maten. Ok? Donk, men sa ki ASEAN Session. Ok? Donk, lè m ap pale de low avèk high ASEAN Session, m ap pale de low avèk high ki kreye de 5 è PM jiska 3 è di maten. Ok? Epi kounya nou genyen London Session an ki fèt, London kounya se yon vil. London se yon vil nan yon peyi. Y ap pale de sesyon yon vil nan yon peyi ki se United Kingdom, right? Ki se Grand Bretagne. Ki diferan de ASEAN. ASEAN se tout komès azyatik lan. London se yon vil. Èske nou konprann sa m di an? Ok? Epi kounya, nou genyen sa li menm ki se de 3 è di maten. Ok. London Session ouvè de 3 è di maten jiska midi. Men, si ke ou pral trade New York, bon, le pli souvan nou trade New York, w ap konsidere low avèk high, low avèk high ki kreye nan London Session de 3 è di maten a 8 è di maten. Ok? Tande byen sa m di an. London Session pa fèmen a 8 è di maten, but si ke ou pral trade New York, w ap konsidere low avèk high, lè y ap pale de low, high, se London, m ap pale de low avèk high ki kreye de 3 è di maten, ant 3 è di maten a 8 è di maten, paske otomatikman ke li 8 è di maten kounya, nou tonbe nan New York Session. Ki se yon vil ankò. Èske nou konprann? Sa m ap ekri konsa, mezanmi? Oh, sorry guys. Ok. New York Session. Ok, New York Session an, nou genyen la. Kounya la, New York Session an, nou genyen li de 8 è di maten jiska 5 è PM. Ok. 5 è. I mean, 5 è, sa m ap di konsa, de 8 è di maten jiska 5 è PM. Men New York Session, men ki kote ou pral trade lan. Kounya, si yon moun ap trade razzle dazzle, ok, le plus souvent, pozisyon ou pral pran, l ap fèt ant 8 è a midi. 8 è a midi, se lè sa ou pral jwenn divèjans pou pran pozisyon, pou fè tout sa ou gen pou fè yo. Divergence la l ap kreye ant 8 è a 10 è. Ann di jiska 10 è, 10 è 30, right? Divergence lan, l ap fèt nan de, tout sesyon sa yo m ap di an la, si w ap trade divergence, divergence lan ou bezwen wè l fèt nan de premyè è yo. London, de 3 è a 5 è. Toujou, toujou. London session se yon sesyon ke m te konn trade e ke m te renmen amò, men pa rapò avèk schedule mwen kounya, lòt aktivite, et cetera, London nan, m vrèman, m ap dòmi, ok? Donk, m te konn trade li anpil, but de 3 è a 5 è an, m konnen m ap jwenn divèjans lan. Si m pa jwenn li, m konnen m p ap gen setup jodi a, m al dòmi, ok? But 3 è a 5 è an, maximum 5 è 30, 6 è pa pran m pou m pa jwenn divèjans lan. New York, prèske parèy, de 8 è jiska 10 è 30, w ap jwenn divèjans lan, si ap gen divèjans, pou mache a ba w pozisyon w ap pran. Ok? Donk sa se sanse timing Asian session yo, timing forex pair yo. Ok? Donk sa, n ap aplike l pou forex pair, n ap aplike l pou metal yo, gold, et cetera. N ap aplike l, sa ap aplike l pou tout rès market lan. Se sèlman endis yo ki separe. E m poko menm pale de afternoon session, kijan pou trade afternoon session avèk endis yo. Se sèlman endis yo ki vrèman separe de tèt yo, paske se endis yon peyi yo ye, ok? Donk, m panse ke moun ki te poze m kesyon sou forex, trading forex recap lan, timing forex recap lan, li genyen l kounya. Apre sa, m te gen yon moun ki te mande m retrasman. M pa vrèman konprann retrasman, ki tip de retrasman. Petèt fò moun nan ta pli eksplisit. Apre sa, konfimasyon se prèske menm bagay lan. Apre sa, gon moun ki mande m pou m fè lis konplè de A a Z sou sa k fè m antre nan yon trade. M panse ke m ap fè yon lòt videyo sou sa paske sa ap pran bokou plis de tan, ok. Donk guys, si nou te renmen videyo a, fè m konnen. Epi sonje abòne si w poko abòne. Anpil nan nou ap gade videyo a, men nou pa janm abòne. For some reason, I don't know. M pa ka met zam bò tèt nou guys. But mwen menm m ap kontinye fè le meilleur de mwen menm pou m ba nou sa ke m aprann yo, konesans mwen, kapasite m, tout bagay nèt. So, m ba nou randevou nan lòt videyo guys. Bye bye, à la prochaine.